Wi, alo. Èske w anfòm la? Mwen anfòm, wi. Kouman w ye menm? Nou anfòm, n ap kenbe. N ap kenbe. N ap trase plan. N ap trase plan? Wi. A, avan m antre nan plan w ap trase a, paske plan w ap trase a e pou lavni, bon m gad sa k te pase deja. Sa k pase Gonayiv premye janvye a la? Ebyen, yo te gentan avèti deja ke Gonayiv pa yon savann. Gonayiv se kote pou moun ki serye, moun ki respekte tèt yo dwe vini pou kapab komemore avèk moun yo. Se sa k fè, se sa k te pase a te pase. Wi, sa k te pase a te pase, men finalman, m pa konn sa k te pase a, paske m sot pale avèk depite Tòlbè la, depite Tòlbè di m te gon plan de sekirite, te gon estrateji de sekirite, donk, Se prèske kòtèj premye minis lan, se ekip la t ap fè fe. Lè gen kèk bal ki tire de lòt kote, se bagay ki lwen, se eko a yo te tande. Finalman, se nou k t ap tire k fè eko a oubyen n te tou pre legliz la? Nou te tou pre legliz la. Nou pa t gen pwogram pou nou tchwe premye minis. Nou te gen pwogram pou nou fè l kite vil la. Paske nou menm, misyon pa nou, se pa pou nou tire sou moun, pou nou tchwe moun. Se di moun nan respekte nou Gonayiv. Kontrèman avèk sa Tòlbèk sot di an, se tout popilasyon an ki te avèk nou. A tèl pwen ke lè bagay yo fini, foul gonayivyèn nan te pran lari pou manifeste kontantman yo. Yo te dè milye e dè milye. E bagay la te tèlman an foul, te menm genyen nèg ki te pran chans tire sou foul la. Donk, kòm foul mwen menm pa m nan, lè m mete l nan lari, li pa pran katouch. Se sa k fè jodi a m pa gen blese jiskaprezan nan mitan nou. Wi, men èske n ka fete si Ariel, nèg yo konsidere se yon defi yo t al leve la a, èske n ka fete si premye minis la ak tout kòtèj li antre, yo pran Tedeyòm yo byen kòrèk, aprè sa yo tounen lakay yo, èske n ka fete la a? Misye antre, dayè li antre an katimini. Li antre e wòb fanm li te mete pou l antre nan vil la. L abiye an fanm, li pase nan ti machin, yo konn se kèk machin prive ki pase, epi li antre nan vil la, se lè l rive. Sa e nouvèl w ap ban m la a wi. Wi, l al mete kostim sou li pou l vin nan vil la. Men pèsòn pa konnen l ap vini paske yo gentan wè gon tweet ki di ke misye ap fè tout bagay li nan Mipana. Nan Mipana. Donk, se sa nou te aprann. Epi nou te pi poze nou, nou te fè nwit lan vrèman ap veye. Men tout la, granm maten tout nèg fon ti al repoze yo pou y al reprann kò yo. Se tande nou tande nan moun nou te mete kòm antèn bò legliz la kanmenm, ki rele nou ki di nou, misye bay manti, men l ap antre legliz la. Donk ou di m se yon rad fanm premye minis lan mete sou li pou l antre nan legliz la, nan katedral Gonayiv? Katedral Gonayiv. Se lè sa yo rele nou an di nou men se misye ki desann. Epi nou kouri al wè, lè nou rive, misye gentan antre anndan. Ok. Men poukisa n pa t vle premye minis lan swa patisipe nan Tedeyòm nan fè diskou l? Poukisa n pa t vle sa a? Ekoute, nou gen yon prezidan, nou gen plizyè prezidan eli. Depi w nan bay Gonayiv manti, Gonayiv ap leve kont ou, l ap ba w defi ke w pa ka leve. Paske nou gen anpil bagay ke n te chita avèk yo, yo pa janm fè yo. Dayè, yo moute gouvèneman yo, yo pran nou moun pou egare. Yo moute gouvèneman, nou pa menm fè apèl avèk yo pou nou mande nou se ki opinyon pa nou sou gouvèneman k ap monte a. Sa vle di ke nèg pwovens depi w fin batay, Se te pou yo te fè l 2004 la, nèg pwovens fin batay, ret andeyò, yo menm la, nèg Pòtoprens ap deside ki minis pou yo mete, ki direktè jenero pou yo mete. Radio Mega. Mwen menm, mwen di ke bagay sa fò l fini, lè n fin batay, fò nèg yo rekonèt ke nou la, si y ap monte kabinè, fò yo fè apèl a nou menm pou nou bay pwopozisyon pa nou. Malgre sa, nou te di yo ke, bon, nou fin monte kabinè a, pou peyi a ka gon chans mache, lè n ap monte ministè yo, fò nou antre ladan l. Pa gen anyen k fèt. Kon a yo pran nou pou ti grangou, y ap vin ofri nou 50 milyon goud pou nou ka bèbè pou premye minis rantre Gonayiv. Kiyès ki te ofri n 50 milyon goud la? Kiyès ki ofri n 50 milyon goud pou premye minis ka vini an? Enol Joseph. Enol Joseph se minis defans lan. Gen ansyen majistra ki Akayè a tou. Ansyen majistra Akayè. Lajan pou nou ka antre bèbè. Nou di nou p ap chache lajan. Nou vle chita avèk l ap vini, n ap chita avè l oubyen ap pran moun ki pre pwòch li pou vin chita avèk li. Donk se ansyen majistra Akayè a avèk minis Enol Joseph, se yo menm ki ofri n 50 milyon goud pou n te dakò ke premye minis lan vin kisa? Vin Gonayiv nan Tedeyòm oubyen vin kote nou nou menm? Kòman? Pou l vin fè diskou sou plas la. A, pou l vin fè diskou sou plas la. Mentnan nou te dakò oubyen n pa t dakò? Nou pran ti ba, nou pran lajan an? Alo, Winter? Ayayay. Radio Mega. M pèdi Winter, wi. k ap mennen yon entèvyou konsa, mèt la, pou n nan apèl pèdi. Wi, n te mete w disponib. Wi, n te aranje w. Si e kote w la k pa bon, m konnen konpayi yo pa bon isit tou. M konn sa. Sa a, pa gen dout ladan l, m konnen sa, men e se ansyen majistra Akayè a, daprè sa l di, epi Enol Joseph. Enol Joseph pa minis defans? Minis defans lan? E pa li menm? E m kwè sa, m kwè sa, se li menm ki te ofri yo 50 milyon de goud, pou te kapab pèmèt aske, oubyen pou yo kite premye minis lan, li fè diskou li anba a, sou plas la. Wè, Winter w la? Wi, m la. Èske w te pran lajan an, 50 milyon de goud la? 50 milyon de goud yo vin, yo te vin di y ap ba nou. Rele nan telefòn, di nou y ap ba nou 50 milyon de goud pou n kite premye minis lan rantre Gonayiv e pou l fè diskou l sou plas la. Nou di non, e pa ti visye k raboto ni nan vil Gonayiv. Sa n ap mande yo, fò nou jwenn li yo e pou n avanse. Trè byen. Se bagay nou mande yo, fè ke nou di fò nou anndan pouvwa tou. Trè byen. Fòk nou anndan pouvwa tou. Fò nou nan ekip k ap deside a. Fò n nan ekip k ap deside yo, fò n anndan pouvwa a. Fò nou anndan pouvwa a. Kisa n mande ankò? Nou te mande pou yo fè remaniman ministeryèl la, pou yo kapab ba nou kèk minis tou. Pou nou kapab anndan lè y ap diskite, pou nou diskite pou peyi a, paske mesye sa yo, lè y ap fè reyinyon, se pa pou afè peyi y ap diskite. N ap voye de moun ki minis nan mitan yo, lè y ap diskite, lè y ap fè reyinyon ministeryèl, pou moun sa a kapab di men sa peyi a bezwen. Moun nan t ap genyen tout doleyans nou pou l al avè l. Nou pa fè doleyans sèlman pou Gonayiv, nou fè doleyans pou tout peyi a. Nou chache konn kote min yo ye, kote bagay yo ye, nou di fòk genyen eksplwatasyon min yo. Wi men a ki tit yo ta pral ba nou minis sa yo Winter Etienne? A ki tit? Lè m di a ki tit, èske nou se de estrikti òganize oubyen nou se de nèg ki gen zam mèt la? Èske m ka ba yon nèg, yon gwoup nèg ki gen zam e ministè? Oubyen a ki tit yo ba nou l, èske n gen de estrikti? Kòman n mande l, a ki tit nou mande l? Nou se de sitwayen di peyi, tankou Desalin te deja lib deja, Tousen te gentan lib lè yo antre anndan batay, yo vin batay pou lendepandans Dayiti e labolisyon de lesklavaj. Nou menm nou antre nan batay la tou, nou di fòk peyi a gen yon lòt direksyon. Kote Ariel soti? Sa k nome l? Nan ki peryòd? Nan ki tan? Pou l ap kale kò l, pou l konprann li se chèf la. Se zam Desalin te pran pou l ba nou endepandans. E kèlkeswa moun ki anfas nou an, si n ap fè manifestasyon pasifik, ou pa tire sou nou. N ap rete pasifik. Men nou pa ka fè manifestasyon pasifik ou prezan ou la tout tan. Epi y ap prale nèg voye chache nèg jis Kolonbi pou tire sou popilasyon an. Fò nou pale nan konsekans. Talè, poko al la avè m, Etienne. Winter, poko al la avèk mwen, paske ou di m yon bagay ki enpòtan la a. Ou di m ke n te mande fòk omwen nou nan espas desizyonèl yo, fòk nan gouvènman an. M aprann tou ou te mande plizyè dyòb nan dwàn Senmak. Se petèt sa l pa ba ou ki fè ke w fache a premye minis lan. Se sa? Non, nou pa mande ti bagay raz sa yo. O, Senmak, dwàn mwen di w wi. Gen nèg k ap fè kòb sou li. Nou pa mande ti bagay sa yo. O, dwàn Senmak mwen, dwàn Senmak wi, Winter. Nou serye avè w wi. Nou mande pou yo remanye gouvènman an e nan 4 pòs politik yo nou di ke nan 4 sa yo fò yo ba nou yonn. Jistis la, enteryè, afè etranjè, fò nou gen yonn ladan l. Repete mwen, enteryè, afè etranjè, kisa ankò? Gen ministè afè etranjè, jistis, enteryè fò yo ta ba nou yonn ladan yo. Ministè afè etranjè, jistis e. Enteryè, nan pòs politik yo. Enteryè. Ban m lòt non, e 4 ou di m wi, sa e 3 wi. Wi, sekirite piblik la. Nou di fò l vini yon ministè e pou l soti nan kesyon sekretarya de. Wi, men sa, Winter, si se sa, nou pa t bezwen nan tire kout bal pou sa, on kaye dòleyans, epi moun yo nou chita pale ak yo, nou fè sa ayisyèneman, sa w panse? Non, se pa bagay ki fèt an desanm, non. Se bagay ki te poze, k ap diskite depi lè misye monte a, wi. Ah, e pa bagay kounye a? Non, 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 se fache nou fache la? Wi, nou fache, nou di n ap tann li. Nou konnen fò l vin isi. Talè, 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 pa gen pwoblèm. Se yon nèg k ap meprize nou li ye, li pa respekte nou menm. Talè, Winter, talè. Ou di m se bagay ki diskite deja. Li te aksepte l ap ba nou l oubyen? Nou di klè wi. Nou mande sa yo depi lè l monte a. Ok. Li pa gade nou tankou chen. Ok. N ap tann li. Nou pa vle tou popilasyon an wè nou de movè èy pou n ap kraze, kraze, kraze. Nou di gen moman n ap tann misye vini. Kòm nou pa Pòtoprens pou n al pran l anndan kote l ye a, kote l nan biwo l la, n ap tann li vin nan veye ba nou an. Paske li di, yo di m li konn kouri. M te wè jan Babekyou fè l kouri, nou di nou pral fè l kouri plis. Paske nou fè misye kouri pase eleman Jamayik la. Wi, paske sa k ap pase la, mèt la, e gen de moun, jan PM nan pa rele la, ou wè l di l pa pè, l pa t janm pè, madigra e moun nou ye, l pa pè nou. Gen de moun ki di e paske n te mande pòs komisè gouvènman Gonayiv la avèk dwàn Senmak la. Non, nou pa gen bagay konsa. Ti bagay sa yo, bagay pou nenpòt ti militan nan zòn yo ka mande yo menm. Men nou menm, nan gwo estrikti pa nou an, nou tyen aske fòk ke peyi a gen de moun ki valab ki reprezante l anndan gouvènman an. Ok, ok. Mentnan, kounye a, premye minis lan vini, li antre, li patisipe nan Tedeyòm kanmenm, kout bal fè l kite Gonayiv. Kisa w ap regle kounye a? Non, nou di klè wi, nou bezwen, jan nou te mande l deja, pou gen swa yon konsèy deta oubyen yon konsèy de gouvèneman k ap gen nan tèt yon prezidan, epi pou yo monte kabinè a, yon nouvo kabinè, yon kabinè k ap pral prepare l pou l fè jijman Petro a e pou l fè eleksyon. Avan eleksyon an, pou l mete dezame tout moun. Nou menm nou prè, si sa nou gen nan men.